Jezi, demen si Dye vle se fèt manman. Tout moun ap fete, tout moun ap fete. Mwen menm m pa gen pitit pou m fete. Kisa m dwe fè? Kisa m dwe fè? Tout priye m priye Bondye, m pa janm ka gon pitit. Tout sa m fè, m pa janm ka gon pitit. M pa wè kisa pou m fè ankò. Kisa pou m fè ankò? Elas. Mezanmi gad on pwoblèm. Sa fè m tris pou m wè tout moun chak a on pitit, mwen menm pou m la, tout sa m fè, tout sa m fè, pa janm ka gon pitit. Humm elas, bagay sa fò m pataje l avèk mari m pou m wè sa l a di nan bagay sa, m pa konnen si se nan mwen menm pwoblèm nan ye, si se nan li menm. Fò m rele l pou m pale avè l pou m konnen kisa n ap fè. Paske bagay sa fè m mal anpil, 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 li fè m mal. Tout moun la, rive yon lè yo joure w, yo ba w move jouman poutèt yon pitit. Ooh Bondye, ban m rele mari m pou m pale avè l. Dady cheri! Vini m pale w. Mezanmi Bondye, gad yon doulè. Demen se fèt manman. Kòman m pral pase fèt sa? Kòman m ap pase fèt sa? Kòman m ap santi m? Cheri, chita m eksplike w bagay. Cheri, demen si Dye vle se fèt manman. M santi m vrèman tris. Sa vrèman fè m mal. Dat m ap priye, tout sa nou fè, nou pa janm ka gon timoun. Sa fè m mal cheri. Di m non, kisa pou nou fè? Kisa nou ka fè ankò cheri? Di m non. Oh, okontrè cheri, se reflechi m ap panse, demen si Dye vle se fèt manman, epi m pa gen pitit, pandansetan tout manman pral fete, e tout pitit pral ofri manman yo kado, e mari yo pral ofri e madanm yo kado, bon e refleksyon sa m pa fè anndan, e pandansetan mwen rele m, e ou di m, w ap eksplike m sa. Bon, pwoblèm ki poze, daprè mwen menm, M pa dekouraje avèk lavi paske m konnen se Bondye ki bay pitit. Nou pap dekouraje, n ap kontinye priye. Pa dekouraje. Menm jan ou wè demen si Dye vle, tout manman pral resevwa kado nan men pitit yo. Se yon kontantman pou yo. Y ap wè pitit yo anfas yo epi k ap ba yo kado, mari yo ap ofri yo kado. Yon jou m espere nan vi nou kanmenm n ap gen yon pitit e kè nou pral kontan. M ap espere sa paske m fè revelasyon pou sa deja. Yeah, m fè revelasyon pou sa deja. E Bondye ap anfante w yon bebe. Kè nou al an jwa tou. M gen enpresyon 2021, 2022 pa dwa pase pou m pa gen pitit. E n ap gon bèl bebe. M t ap kontan. M tèlman m santi m tris anfen. Paske menm mwen menm tou, sa pa pòte m byen pou m wè tout manman pral fete. Epi nou menm nou ta dwe ap sòti ak pitit nou la, nou ta dwe sòti avèk pitit nou. E pou n alèz, fin fè manje nan kay la, nou manje nòmalman epi pou m fin ofri w kado m ap ofri w lan. Epi pou pitit lan, bon m t ap bay pitit lan yon kado pou l bay manman. Paske manman pase anpil mizè avèk pitit. E yon manman leve yon pitit se pa yon ti bagay piti, se yon gwo bagay. Se yon gwo bagay lè yon manman gen yon pitit. Pandan moman fèt sa ou wè l pral ofri l yon kado. E mwen menm se t ap yon plezi pou mwen, pou mwen wè pitit mwen fin ofri l yon kado epi mwen fin ba w kado. Epi aprè nou fin benyen, nou manje, epi m pran machin mwen, m mete nan machin mwen ak pitit mwen, m ale kay manman m, m pot kado bay manman m epi mwen m retounen. M fin bay manman m djalo, m fin remèsye l dèske l te pote m tout tan sa a nan vant, li pa t jete m, li te pran pasyans avè m, epi m fin ofri l kado. Aprè nou fè yon ti tan avè l. Aprè sa m mete w nan machin, m al kote manman w, n al ofri manman pa w kado tou. Epi aprè nou fè dyalòg avè yo, epi w ap wè n ap tounen lakay nou, se yon fyète l ap ye, se yon gran jou l ap ye pou mwen. E n ap di Bondye mèsi anpil pou jou sa a tou. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. M kontan. Dakò cheri. Oh, yon bèl sijè la, mesye, gade m bliye bay fèt manman an, men. Monchè, demen si Dye vle se fèt manman vre, men. Ebyen, jodi samdi a la mesye, e jodi a pou tout nèg ta reflechi kisa yo t ap fè, ki kado y ap bay manman yo. Bon, mwen menm la, pou m ta byen di w la mesye, ou wè kòb mwen, kòb mwen gentan plase la pou m al bay kado. Ou achte kado pou manman w? M pa achte kado non, m oblije pou m bay manman m kado non. E mwen menm ki pa gen manman, manman m mouri a mesye. Sa yon pwoblèm la. E mwen ki pa gen manman, manman m mouri menm. E gen moun k ap chache pitit ki pa gen pitit. Ki ta merite jwenn yon kado ki pa ka jwenn kado a. W ap jwenn gen moun k ap kriye pou yon kado, ki bezwen yon pitit ki pa ka jwenn yon pitit menm. Enben menm, sa w konnen pou fè? Mari nou pa la? Marenn mwen la. Marenn ou prezante manman w menn, w ap achte yon kado ou ofri marenn ou. Men sa fè tris menn pou wè se marenn ou pral bay yon kado menn, manman w pa la menn. Wè, pito sa menn. Ke ou menm ou ka soti tris menn nan moman an. Kòm depi gen seri menn pou timoun pa pot kado menn, fò w ka pote yon kado, e marenn ou ap pote yon kado ba li menn. Monchè, sa byen fè mal wi menn, m pa gen manman menn. M pa gen manman menn. M ap gade tout jèn menn k ap fete a manman yo menn, m pa gen manman menn. Nan lavi menn, ou ka gen manman menn, manman pa gen pitit la menn, konsa tou menn, pitit la ka la. Depi 2 zan ke m pa gen manman menn. Depi 2 zan la m pa gen manman menn. Tout moun ap fete menn, ap kontan a manman yo, ap pot kado pou manman yo, m pa kapab menn. Pafwa m konn wè gen zanmi m yo t konn ap pot kado, epi mwen menm se mawon m mawon menn, m pa gen, m pa ka. Fete ansanm. N ap fete ansanm kòm ye. Fete ansanm menn. Pa gen pwoblèm menn. Pa gen pwoblèm zanmi. Fete ansanm baba. Ou konprann? Mèsi, mèsi. Cheri, aswè a kòm ap dòmi, pou jan bagay sa domine m, m pa rete kòm ap dòmi non. Jan m ap panse avèk bagay sa. Demen dimanch wi cheri, fèt manman wi. Ou santi m ap ka sipòte bagay sa? Ou santi w ap ka sipòte m nan kay la? Pa bay tèt ou pwoblèm cheri, w ap dòmi, mwen m ap konsole m ap fè w dòmi. M ap konsole w aswè an pou w ka dòmi. E n ap priye tou pou tout bagay ka pase byen. M panse fason ke m pral ankadre w, ou p ap menm panse avèk sa menm. Ok cheri? Dakò cheri. Pa gen pwoblèm. Bonswa, Pierre. Ou pral kay marenn ou? Ann ale, ma chérie. Chérie? Wi? Men fiyèl ou vin kote w, baby. Ok, dakò, m ap vini. Oh, fiyèl, kòman w ye cheri? Ou vin wè marenn? Kòman w ye? Bonswa cheri. Kòman w ye? Ou byen, ou pot kado pou marenn? Mèsi, mèsi tande. Vin chita cheri, vin tande. Mezanmi, fiyèl mwen pot kado pou mwen. Mèsi, vin chita cheri, vin chita cheri. Vin cheri. Mezanmi, pitit, dat m pa wè w, sa w regle? Ou anfòm? Kòman w ye cheri? Ou byen? Mezanmi gade fiyèl mwen. Ou pa wè fiyèl mwen jan l bèl, ou wè l demwazèl? Wi fiyèl ou demwazèl, fiyèl ou fre. Tèt chaje. Gade ti cheve, tèt ou bèl wi cheri. Mezanmi. Cheri. E sa m t ap di w la, sa vle di sa, menm mwen menm sa frape m la. Se pitit ou l te dwe ye la. Li te dwe pitit ou pou li ye. Byen ke vwala, yon fiyèl reprezante yon pitit pou ou. Yo batize yon timoun, se kòmsi yon dezyèm manman li ye pou ou, ou ye pou li. E m panse ou pa bezwen dekouraje avèk lavi. Yon jou kanmenm, w ap gen yon pitit konsa tou. W ap gen yon pitit konsa. E mwen, pitit ou te dwe ap pran kado la. Sa byen fè m mal, sa byen fè m mal, m santi m vrèman domine, m santi sa vrèman fè m mal. Jounen jodi a, se pitit m ap adopte, m ap adopte pitit. Men sa ka rive, men pa dekouraje avèk sa, paske ou konnen gen sa, gen sa. Okontrè menm, se byen paske fiyèl ou pot kado pou ou. Cheri, m santi zantray mwen ap koupe, cheri. Sa fè m mal, cheri. Sa fè m mal, zantray mwen ap koupe, cheri. Pa kriye, cheri. Li fè m mal. Mwen te gentan pale avè w, mwen te di w m ap konsole w. Ou konnen m toujou avè w nan tout moman yo. Demen se fèt manman, cheri. Pa kriye, baby. Si Dye vle, kòman m ap fè? Cheri, pa kriye. Okontrè, menm fò ta soulaje paske fiyèl ou vin kote w, li pot kado pou ou. Sa fè m mal. Tout moun gon pitit ap pot kado pou yo. W ap genyen l, m ap ba w l. O non de Jezi, m konnen n ap gen.